Toutotan m poko jwenn sa m bezwen an, m fè anyen ankò. M travay m pa travay. Oh cheri, poukisa w leve bonè konsa? M leve bonè, m ap prepare yon bagay pou ou la, epi m tounen chita nan salon an. M pa ka dòmi. A kisa w panse? A menm bagay vanjans lan? Hilary, kòman ou ta vle pou m retire sa nan tèt mwen? M poko gen yon semèn non depi pitit fi m nan pa la ankò. Lè maten lè m konn leve byen bonè la, li konn chita la l ap fè devwa l. Men kounye a m leve la, wè, pa gen moun la. Enben cheri, men nou gentan pèdi, nou gentan pèdi. Wi, li fasil pou di nou menm nou gentan pèdi. Mwen, Enben nou pa pèdi cheri. Bon, Ila, apa w pa t tonbe kriz nan antèman? Bon, mwen bagay sa m pa konprann li menm Ila. Apa w pa t tonbe kriz? Sa vle di si m pa t tonbe kriz, yon pwoblèm? Li pa fè mal. Non, li pa fè mal. Wi. Se ou menm k ap chache vanjans nan tout kwen an, se ou menm li fè mal? Bon ke se, poukisa ou pa reprann vi w, al travay pou w ka, jan w ye a li pa bon. Ou pa eseye panse ba yo yon lòt jan. Gary, m konprann tout sa w ap di m yo la. M dakò avè w. Èske pou ou panse l fasil konsa? M pa di fasil men cheri ou pa eseye tou non. Maten an la e travay m pral travay. Mwen menm mwen pap eseye. Mwen si. Ou pral travay maten an? Wi travay m pral travay maten an. Si m pa ta pral travay pou sa m ta oblije leve a gran gwo gwo. Jodi a e 5 è di maten li la. Pou sa m ta leve a 5 è di maten la. M byen kontan. Antouka sa w ap fè a m ka pa menm tann li menm paske. Li prèske bon. Antouka m pa konnen. Bon. Jan w di m nan. Ou di m ou pral travay se vre. Hilary, timoun mwen ye, m di w m pral travay. M pral travay. M pral travay, m pral wè m gentan mete jeans mwen sou mwen. Ou konnen m gen lontan m pral travay. Jodi a fò m ale bonè. Ou konnen afè jwenn taksi pou m ale, l ap pran tan. L ap pran tan. Epi tou bagay vanjans, jan w di an, m kite sa nan men Bondye. Menm si l ap lan vre, men m kite l nan men Bondye. M byen kontan si yo kite l nan men Bondye poutèt lè Bondye fè travay, li fè l pi byen, li fè l pi pwòp. Se sa. M di kote Bondye te ye lè yo t ap touye Gabriela? Bon chante kote lage sa nan men Bondye? Sa w fèk sot di la? Ok, m lage l, men kote Bondye te ye lè yo t ap touye Gabriela? Kiyès ki t ap touye Gabriela? Jerry! Kiyès ankò? Ou pa janm chanje. Ki maladi Gabriela te fè menm? Gabriela pa t fè okenn maladi. Ah, ok. W a di m pil san m te jwenn la yo, l ap bay san. Non. Kòmsi pwazon pa egziste. Anpwazonnen l anpwazonnen l la. M ap konn tout verite. Bon, jan w a di an, pito m bay vag wi pase fò m koute w pase. Non, Hilary, m pral met chemiz sou mwen pase fò m al travay. Li gentan bonè la. Ou p ap tann manje an? M pa kwè m ap gentan manje. M pa kwè m ap gentan manje. Ou konn kòman yo strik nan travay la deja. Ou konnen, depi w wè yo di w alè pou w rive a, fò w rive. Bon. Èske w pa ka tann manje an? Bon, Hilary, timoun mwen ye Hilary. Humm demen kite manje a pita ma manje gen frijidè la. Poukisa m ta achte frijidè met nan kay la. Wa va eskize m, m konnen w leve bonè vre pou fè ti manje a pou mwen. Men moman an la bagay yo di, bagay yo di. Ki bagay ki di? M gen kay pou m peye, fò m al travay, m gen ou menm pou m pran swen. Ou pa wè kòman w bèl gran bon. Granma bon Gad kòman w byen bèl pa vre? Epi granm maten an la, fò m al travay. Fò m al travay cheri. Mwen pral twòp bonè pou ale. Bon, Hilary sèl solèy ki rete pou leve la wi Hilary. Li twò bonè. Sa k pase ou pa konn al travay. E sa k fè w wè l twò bonè? M ale. Antouka kite manje a nan frijidè a pou mwen, ma pran l. Ou tande? M tande. Poukisa m santi Pedro ban m manti, Pedro pral travay, m pa kwè non, Pedro t ap lache konsa, lache bay konsa. Èske l al travay vre? M pa kwè ditou. M ta swete l fè yon bagay ki bon pou li, ki pou pa ban m pwoblèm pi devan. Sèl sa m ta swete. Pou l pa al tonbe nan yon bagay ki p ap bon pou li e ki p ap bon pou mwen tou, paske m deja pèdi Gabriella, pou m al pèdi Pedro met sou li. Si Bondye ta fè l bay vag vre l al reprann travay li, m ta byen kontan. M al gad manje a. Ay, anpil nan menm la, ay, anpil. Gad, yo fin ban m fanm yo, men, ba yo vin twòp pou mwen la. Ase, kòman manzè vin kanpe l ap tande sa, l ap di men. Yo, sa gen men? Yo, koze men. Sa gen la men? Koze la men. Mwen rete tou sonm men. Ah, ba yo anpil la menm la men. Ba yo anpil. Konn tande anpil men. Ah wi, konsa. Yo, ou konnen men, e madanm mwen te bare m men. Avèk lòt fanm nan ap pale nan telefòn men. Yo, apa yo ap ri men, m serye la ap ri men. Ou serye men? Kòman si m serye? M di yon bagay men, kounya e ou ap ri men. Lè l bare w kisa l fè? Yo, e pa pale avè m nan kay la non. Pandan m ap pale ak fanm nan l kache dèyè do m li vyande men. E timoun ou ye men? Kòman sa men? Kòman se timoun mwen ye a men? Yo di timoun pa konn al nan jandam. Yo, e sa w di menm? E sa w di? Ou fin ban m fanm nan kounye w ap fè m sa menn, w ap di konsa se timoun mwen ye menn. Kòman sa? E ou fè m antre nan bagay la menn, ou di ap ban m kòb menn, kounye a m antre kounye w ap fè sa menn. Ah, poko! Enben, a vle di ou pa t konnen tout sa k te ka rive? Gen negatif, gen pozitif. A vle di e mwen menm ki fè madanm ou ba ou, frè? E sa w di menm? E sa w di menm? Hii, bon jan m sezi konsa. Gabriela mouri deja. M wè l pase, m wè l pa la, m wè l pa lòt bò. Se pa mwen k touye l. Se te zanmi m te ye, m renmen nèg li, men mwen pa t. Se pa mwen k touye Gabriela. Poukisa m al chache l konsa? Dayè, papa w ap chache touye moun, mwen menm oubyen Jerry, pa fè jistis pou ou. Si gen yon moun ki pou ta mouri, m kwè se Pedro pou l ta ye. Dayè li gentan granmoun cheve blanch, li pa menm ka mache menm nan. Se Pedro pou l ta ye. Pedro gentan nan malal, nan malal nèt, li pa vle mouri. Ebyen e li k pou mouri, mwen m pa wè anyen pou m fè sa non. Franchman. M pa konn bagay sa, se Pedro ki gen pou l mouri. Jerry li menm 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 li menm tou ki pou mouri. Paske m te renmen l, li itilize m, li Ouff, antouka. Bonswa madam. Bonswa. Oh, sa w gen pou bay m chita? Sa w gen pou prale a? Oh! Se sa pou l ye? Konplo t ap fèt pou touye Gabriela, enben men, kay ap kraze. Ok. M gen pozisyon kounye a pou m byen antre. Jerry sa fò m pran l kanmenm. Fò m pran l. Ok. M ap tann. Ou fin fè m antre nan bagay la men depi w pase m nan kaka w ap di konsa wi madanm se w ap gen dans ou. E sa fè w touye Gabriela. Yo men yo pa banm bourad menn. Wi e sa fè w touye Gabriela. Wè tout moun ki antre nan vi w wè sa w fè avè yo. Tout moun ki ta zanmi w yo pa zanmi w. Yo pa fè tenten sa, pa repete pawòl sa yo tande. Yo lage m papa. Gabriela w ap vin di se sa. Yo ou konn sa k pase men. Ou konn sa k pase men. Apre sa bliye nimewo m, m pa zanmi w, m pa zanmi w, pa janm rele m, pa janm ekri m tande men. Tande men. Pa janm ekri m, pa janm rele m menm. Vye nimewo kay mwen menm. Ou fin rich menm. Se menn. Ou pa t janm konnen timoun pa rantre nan jandam baz. Jan sa te bon pou ou, lajan te lan bouda w w ap byen viv, kounye a epi sa vin pase mali sou mwen ou vini. M ap kontre avè w tande menn. Shit man. Nèg la di m tout sa k pase Gabriela e mwen k koz lanmò l mwen menm. Gade kote nèg la yon nèg ki te zanmi m konsa menn. Madanm ou ba ou, rezoud ba ou avè l, timoun pa antre lan jandam menn. Se fòkè. Bon ok. Gen lajan nan bouda w, m ap di yo, pa gen pwoblèm. Men m konnen w ap tounen nan bouda m tou. Fòkè. Ou wè se sa m te ye? Sa k pase gason m? Anfòm, anfòm. Ou wè gen yon bann pale anpil la. Ah, ou konnen yon ti diskisyon m t ap fè a misye la vwazen. Misye te fè m yon bagay ki mal, m t ap fè yon ti diskisyon avè l la. Lè m di w jennonm sa a se yon move grenn nan, ou wè sa kounya? Ah wi, ah wi, se yon move grenn. Yon move grenn misye ye. Move moun, move moun. Monchè vwazen, se vwazen m ou ye. Wi. M pa nan kacho moun. Pitit fi m nan k mouri an vwazen bagay la p ap ret konsa. Èske w konprann sa m di w? Yeah, m konprann sa w di la. Se granmoun ou ye, ou travèse lari. Ou konprann sa m vle di w la? Bagay la p ap rete konsa. Ou konnen mwen se moun legliz mwen ye. Sa vle di m pa konn anyen nan bagay sa. Men m konnen ou se jenn gason w ye, nou mache tout kote. Vwazen m p ap pase pa 10 chen. Vwazen m bezwen w mennen m ka yon ougan pou m ka fann moun ki touye Gabriel. E tout lide m di m se ti vagabon ki t ansanm avè w la ki t ap fè diskisyon ki touye Gabriel. E m wè w pa nan sèk misye. M pa kwè sa ka deranje w la kounya vwazen. Paske ou wè ki tip de moun misye ye. Ou wè misye tout kote l rive se kraze brize. Anben oke vwazen, pa gen pwoblèm. M konn yon kote yo konn fè sa, m ap jere sa pou w, m ap mennen w vwazen. Nenpòt, wi m ap fè sa. Nenpòt lè w disponib. Vwazen, m konte sou ou wi. Non, m ap konte sou mwen vwazen. Sa n pale a la moun pa gen dwa. Non, pa gen moun k ap konn. Pa kite madanm mwen, paske madanm mwen pa vle m fè bagay konsa. Non, non, okenn moun p ap konn vwazen. Lè ou konnen e moun legliz mwen ye, m aprè dyak legliz la se mwen ki vini. Sa vle di si yo konnen m al nan bagay sa yo, ok, m sal nan lari. Ou konn sa m di w la? Bagay sa se ant mwen menm ansanm avè w. Ou tande sa m di w la vwazen? Anben ok vwazen, pa gen pwoblèm non, mwen m ale, m pa rete non. M ap mennen w jodi a nenpòt lè w disponib m a tcheke m lakay la. Enben ok vwazen. Anben ok, m ale. Mèsi bokou. Yeah. Trè fasil. Lè w se vagabon, w ap pran nan kòd nenpòt kote w rive. Misye genlè panse kòmsi l ta pral mache tout kote pou l fè sa l vle. Men mwen menm Pedro, m ap jwenn avè w. Non, m konnen lapli an t ap tonbe epi tou m pa vin fè pale anpil avè w la. Jis yon bagay m bezwen tann. Monte ban m. Yon bagay m bezwen tann. Kisa w di la? Wi, fò w m sa w gade. Kòm ou te di m konsa ke mari m nan gen lòt fanm. Kòman w fè konnen mari m nan gen lòt fanm? Ki moun ki di w sa? Ou ta oblije pale? M ap pale avè w toujou ap fè stil mwen. E pa de kesyon de stil, lè m t ap pale avè w la, ou menm ou t ap fè makak. E pa de kesyon. Tout deja pa fè m gon vle, m pa vle. Ou pa vle wè m. Poukisa ou bezwen vin jis la, vin poze m kesyon? M jis poze w kesyon tifi, reponn mwen. Pa gen tan a pèdi. M te tande Jerry, nan bouch Jerry, m te tande sa. Jerry k di w bagay sa? Li pa di m ni, m te tande l. Kòman w fè te tande l? Kote w te ye? Kòman w fè? Oh oh. Ki kesyon sa? Detektiv ou ye? Pou sa kesyon sa? M te tande l nan bouch Jerry. M di w li, ou pa t vle pran. Oh. Pou jan m zanmi Jerry, pou Jerry ta fè yon bagay konsa, pou tout sa m fè pou Jerry, pou Jerry ta fè yon bagay konsa. Pou sa m konnen m fè pou Jerry, li pa ta fè m sa. Ou pa t kouche avè l. Ou di pou ki sakrifis ou te konn fè pou Jerry, ou konn kouche avè l. Wi, e nòmal, sa gen. E ou pa konn kouche avè l tou? Se sa pa gen si m kouche avè l. W ap vin dwat la. M te konn kouche avè l, nou te ansanm, epi li rete, li di m li pa gen santiman pou mwen ankò. M oblije ba l vag, sa k genyen? Men Jerry sa, e vini l vini pou tout fanm katye a. M t avè l tou. Li di l te renmen mwen, epi tou li fin itilize m, kouche avè m, byen kouche, plimen m, byen plimen, epi l di l pa renmen m ankò, li pa gen timoun. Se li sa bay pwoblèm nan zòn nan. Sa w panse? Si nou ta fè Jerry peye sa l fè. Wè sèt fwa si la, m dakò avè w Jerry. M dakò avè w, m dakò. Menm si m konnen m pa sipòte w. Cheri m nan, ènmi w se ènmi m. Nou pa ka ènmi ankò ti cheri m nan. N ap zanmi. Sa w panse? Fò n ta retire Jerry sou latè? Wè, mwen avè w pa ka ènmi paske nou panse menm jan. M bezwen retire l sou tè sa, m bezwen retire l sou tè sa. Paske Jerry fè twòp, hein. Si Jerry kapab chache fanm pou mari l pandan mwen menm te e fanm menm te ye, kisa Jerry pap fè ankò? Men mache konkou. Mache kisa? Mache konkou. Bon, non, menm si m pa sipòte w. Ah, ou pa regrèt cheri. M ale. Bye bye, Limena. Bye. Sa pa ka rete.